bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Tironda Sodlin. E, donk, se toujou ribrik Ann konnen plant nou yo ki ansanm avèk nou. M ap toujou kòmanse pou m di nou pou nou pa bliye abòne ansanm avèk chanèl Bami Production Haïti epi donk al like paj Facebook nou an ki se Enpòtans de nos plantes. Jodi a nou va pale de lobèjin, moun yo rele li berejèn, ok? E donk an Ayiti ki gen yon non vilgè, men donk se obèjin donk pou non fransè, ki gen non syantifik li ki se Solanum melongena. Solanum melongena donk ki soti nan fanmi Solanaceae. Men nan e ki enpòtan anpil, donk ki gen donk orijin li nan e donk Azi, ok, donk an Azi. Mentnan se yon plant marechè ki kiltive donk an grand kantite atravè donk le mond. Mentnan alò donk e poukisa yo kiltive li? Donk yo kiltive li pou fwi an ki de manyè komestib. Mentnan ki byenfè li pote atravè donk lòganism nan? Li pote anpil bagay pou nou. Donk pa egzanp, li diminye donk sa k rele kolestewòl, e li amelyore donk la sikilasyon di san. Ok, mentnan donk si yon moun gen twòp grès nan kò, ok, ou ta renmen donk pou grès sa yo vin diminye, donk pou moun ki gwo anpil yo, vant yo men lajè, ebyen donk ou ka fè tizàn sa avèk fwi an, donk ou ka fè ji an sa avèl tou. Mentnan donk ji an li pa fòseman pou mete sik ladan. Anpil fwa moun yo pa, alò donk yo konprann ji fòk ou met sik pou l, non, paske plant lan li gen sik ladan, ok. Mentnan donk si w ta renmen donk pou l pi sikre, ebyen ou ka toujou met sik. Men donk li pa fòseman pou met sik ladan. Sa vle di donk ou ka fè ji an sa avè li pou diminye nòmalman donk kolestewòl, paske donk se yon fwi ki gen anpil enpòtans. Li amelyore donk la circulation du sang. Donk si san w pa ka sikile byen, ebyen donk si w konsome obèjin, donk l ap amelyore sa pou ou. Li detoksifye donk lòganism. Si kò a genyen donk de sibstans toksik ladan, ebyen donk si w konsome obèjin, l ap anlve yo pou ou. Epi li amelyore donk la fonksyon alò renal. Pou moun ki gen pwoblèm ren yo, donk nou ka konsome anpil obèjin. Donk li efikas ankò donk kòm laksatif an rezon de sa tenè an fibre. Donk plant sa a nou wè l gen anpil ti fil, ok. Mentnan donk se son de fibre ki enpòtans donk pou ki enpòtan pou la dijesyon. Mentnan donk li gen anpil enpòtans donk lòske moun nan li pa ka donk chak lè l ap deranje donk ou di mwens gen donk gen moun ki di swa l gonfle bagay sa yo, ebyen konsome obèjin paske donk l ap ede nou anpil. E donk li diminye donk la tansyon ateryèl gras a sa tenè an potasiyòm. Mentnan donk nou wè ki enpòtans li gen pou moun ki fè tansyon yo, ok. Mentnan donk konsome anpil obèjin. Donk li genyen yon efè ki anti-enflamatwa, ok. Mentnan donk si kò w donk li ap anfle, ok, e donk sa ap ede w kanmenm. E donk pou moun ki konn ap gen jansiv ki gen absè, alò donk ki konn enflame, mentnan donk obèjin, donk si w konsome anpil obèjin, donk sa ap amelyore donk bagay sa yo. Mentnan li gen vitamin K, donk li gen vitamin C, li gen vitamin B9, epi donk li diminye les risques de, alò donk du cancer côlon, ok, donk sa vle di moun ki fè kansè donk gwo trip yo, ebyen donk sa donk li diminye donk pou fè kansè donk kolon. Epi li anpil li gen anpil enpòtans donk pou fi ki ansent yo. Gras a sa teneur donk de l'acide folique. Donk li gen anpil asid folik ladan, men ki enpòtan donk nan devlopman timoun nan, ok. E donk pou moun ki gwo anpil tou, donk ou ka sèvi ansanm avè li pou kapab megri. E donk li itil pou gason yo tou nòmalman, donk lòske swa l ka fè donk maladi kardiovaskulè, donk li vrèman enpòtan pou yo. Epi pou timoun ke aprè 1 an edemi, li pwoteje donk timoun sa kont la konstipasyon. Donk sa vle di donk li gen enpòtans ni pou lè fanm ansent, ni pou fi donk ki pa ansent tou, ni pou moun ki gwo twòp, donk ki ta renmen vin alò donk diminye donk nan gwosè lan. Mentnan. lè fwi sa twò mi tou, donk li genyen yon sibtans toksik ladan li ki rele solanin. Mentnan, depi nou wè l twò mi, donk sa vle di donk li genyen aparans pou l pouri, mentnan donk jete l. Paske donk li pa bon ankò, poukisa l fè l ki donk nou wè li vin mòl, epi donk li genyen donk tandans pou l pouri, se apati donk de sibtans toksik sa ki se solanin nan, pa manje l, donk jete li, ok. Donk si w konsome l, donk li kapab genyen dè zefè segondè ke li fè sou òganism ou. Donk se te tout ansanm enpòtans ke obèjin genyen. Donk pa bliye ya gen obèjin ki komestib, genyen sa tou ki mawon. Donk sa vle di donk ki a leta sovaj. Men donk sa se donk ki a leta donk domestik, ok. Mentnan donk ki vrèman enpòtan, ni mawon an enpòtan, ni donk sa ou domestike an tou, donk li vrèman enpòtan. Mentnan, m swete ke pou nou mete konsèy sa yo an aplikasyon, aske pou nou kapab genyen yon bòn sante. E donk pa bliye, donk silvouplè, abòne ansanm avèk chanèl Bami Production Haïti. Donk mèsi bokou.